Cheri m gon tonton m k ap sot Ozetazini wi. Men ou pa konnen l non. L ap vini nan fen mwa a. Li di m may pase yon ti kèk jou ansanm avè l. Sa w panse? Nou pral rele anmwe. Ou wè m sanble yon pil kaka? Non. Epi w ap vin di m ou gon tonton k ap sot Etazini an fen desanm la pou al pase tan avè l. Sa vle di kisa? Kòman w sanble w sanble ak yon pil kaka? Kòman sa? M pa konprann ou. On mwa manman pitit mare vant, on mwa manman pitit mare senti. On mwa tout Jewòm dwe louvri ja yo, kounye a la w ap vin fè m konprann ke on tonton ap vini m pa konnen. Sa vle di m byen konprann, lè tonton nan vini li pral mande epi lage bèf la nan savann nan, apre sa masak. Tonton an m di w wi. Menm si se tonton l ye, bon di m pa konnen, si se tonton m te konnen m t ap gentan konnen deja. Mwen m son bagay, mwen se jenerasyon 90, jenerasyon bèk anplis, jenerasyon vye wo, jenerasyon gran kòk. Koze k gen isi? Kounye a la w ap vin di m ou gen yon tonton k ap vini, m pa menm konnen si se tonton Bouki k ap vini. Mwen m di w bagay, mwen m konn tabak, m konn bout kafe wi, kounye a la w vle melanje bagay yo nan menm. Sa w ap di m nan m pa konnen non, m ap prale wi. W ap prale? Bon m pa konnen tonton ap prale, si se konsa w ap pale m ap wete zonba w. M ap flanke w yon kalòt kò nek ou, m ap tchakatchon epi ko, m pa konprann ou. Tonton ap sot Etazini m pa konnen l, epi tonton ap vin Etazini, ap vin Ayiti epi se fen mwa l anvi wè w. Ou pa timoun piti. Oh, se fen mwa i ka vini, oh. Se fen mwa i ka vini? Wi. Sèl fen mwa la, sèl fen mwa sa ou gentan gen tonton? Anyen pa enpeche mwen m pa ale. Ou gen randevou ou pral lage bèf la nan savann nan ou pap fon pa non. Antouka, m ap di tonton m se ou k pa vle kite m ewey tande, m ap di sa. Wi, wi, ou mèt di sa li m kanpe dèyè kounya la ou panse m pral voye vyann pou tonton manje? Non, jamè. Kounya tonton bezwen lage bèf la nan savann nan, i bezwen foure kouto nan bè. Pwochèn fwa vin pale m de yon tonton m pa konnen k ap vin pase ti tan, se an desanm bòy bay pandan se tan mwen m pap ka la m ap fè pòt lanmò sou ou. Gèt manman.